a quelqu'un? Ay, gen moun okipe la. Oh, bonswa, bèl madam. Bonsoir. M ka ede w? Silvouplè, Sandra pa la? Sandra. Sandra toujou pase la, li pa ret isit non. M tèlman, tèlman bouke la. Bon, ebyen, M sot mache anpil wi, m mache an ven, m panse m t ap jwenn Sandra wi. Non, li pa la, men w ap repoze w la kanmenm, w ap pran ti tan. Oh wi, merci beaucoup. Pa gen pwoblèm. Sa ap fè m byen. Mèsi anpil. Mèsi. Kòman aktivite yo ye menm? Bon, tout bagay anfòm wi. Sandra te pale m de ou wi. Se vre? Oh. Sa l di w konsa? Bon, li pa di m twò gran choz non. Ah, li di w, li di w, li di w li gon on pèsonaj. Li pale w de mwen, on pèsonaj. Sa l te eksplike m yo genlè e sa vre wi. Oh, ah, li, sa l di w menm? Li di w move moun? Non, bon bagay. Oh! Se Sandra, Sandra landyèz wi. Ou gen pou wè e landyèz l ap fè, e pa menm vre menm non. Ah, ou di m ou se kretyèn. Wi, m se kretyèn. Poukisa kesyon sa a? Bon, e pa ou lòtrejou m te wè e k ap antre nan otèl avèk yon eleman? Mwen menm? Wi, ou menm. Ah wi, aprè m t al nan otèl avèk mesye a, men mesye a se yon manm li ye tou. Nou t al bay levanjil lan, se sa k fè nou te wè nou antre la. Ah bon? Nou t al bay levanjil nan andan otèl la? Wi, mwen menm ak frè a, bò pisin nou bay levanjil, nan kamyonèt nou bay levanjil, pa gen kote ou pa bay levanjil la. Oh, sa k bò tèt ou konsa? Eskize wi. Ah, ok. Oh, kòman w ye menm? Sa w regle, sa w regle? Ah, nou la. Ki bò w rete bò isit la menm? Ah, m te nan yon ti kay, yo mete m deyò. Oh oh. M pa fin twò gen, m pa fin twò, bagay yo pa twò yès pou mwen. Kounye a la e kay yon lòt zanmi mwen ye la. Kounye a lavi ap maltrete w, lavi ap maltrete w. Pa pwoblèm, m te gen yon nèg ki t ap ede mwen, bon nèg la kite mwen. Li pati m pa janm wè l. Mwen menm tou lòtrejou m t al bay levanjil nan yon otèl. A gen 50 an madanm mwen mouri, se avè l m te konn woule sou konn de mabouya, kounye a. M poze m, e m gen Sandra ki toujou pase la, vin rann mwen ti sèvis, fè ti tan avè m, pou strès pa touye m, ou konnen. Oh! M konn Sandra ka fè sa byen wi. Wi, a ou konnen. Sandra se fanm ki pwòp li ye, l renmen fè travay. M konnen. Se ti jèn ki leve nan zòn nan, timoun ki pa konn gade moun nan je. Alò, m byen apresye l bò kote mwen tou. Men Bib la di, Avan w al viv ak yon nèg fòk ou marye, paske se sa Bondye renmen, se sa l mande. Amèn, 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 amèn. Menm ke w pa vle m ap toujou di w, fòk ou marye avan w al viv ak yon nèg. Mèsi pou konsèy la. Jan Sandra te di m bagay yo genlè e tout bon wi. Oh oh. M te dwe wè Sandra di w yon bagay ou mèt kwè l, paske se la l sèvi avè mwen, m jere l byen, m pa ba l move jan. Ebyen Sandra e bon zanmi m li ye, se ke nou pa ansanm? Non oh, se zanmi m oh, m pa nan zo kiki non matmwazèl. Oh ok. Non ah ou wè mwen menm m fin blanchi nan laj mwen ye la, Sandra s on zo kiki l ye. Oh. Ebyen. Kòm ou di m wa e madanm ou. Kolangwèt mesye, se pa nou bliye m, sa n ap fè avè m? Wi manmi, wi papi, si w te wè mizè m pase m ape rele m pase mizè grangou m pase mizè pa manje, lè m wè m pa ka manje, lè m wè m pa ka dòmi m pito mande charite m pa gen moun k ape ban mwen. Ban m manje pou ou non mezanmi. Ou pa gen moun ki pou veye sou ou. Sa bèl wi lè yon nèg gen madanm li kap veye sou li tout bagay, Oh wi ki ranje rad li pou li. Wi tankou makomè a lèl te la l potko mouri li te konn fè tout bagay sa yo pou mwen. Wi manmi, wi papi, si w te wè mizè m pase m ape rele m pase mizè grangou, pase mizè pa manje, lè m wè m pa ka manje, lè m wè m pa ka dòmi m pito mande charite m pa gen moun k ape ban mwen. Wi manmi, wi papi, si w te wè mizè m pase m ape rele m pase mizè grangou m pase mizè pa manje, lè m wè m pa ka manje, lè m wè m pa ka dòmi m pito mande charite m pa gen moun k ape ban mwen. An nou ap di sa m pa wè w twò granmoun pou laj ou an. Oh oh. Oh, vizaj ou parèt trè jèn. Oh! Eh ben, plizyè moun wi k di m sa. Mwen pou mwen, mwen di se nan betiz y ap pase m. Eben, jan kò w pa bon sa e ou chita sou chèz di sa. Vin fon ti chita sou mwen non. Oh non madam, mwen bon kote m ye a, m bon. Oh, ou mèt rilaks, ou mèt alèz. Non, non, pa fatige w cheri, m bon. Oh, ou mèt alèz. Hein? Ou timid? Ah wi, m timid. Oh, gad kòman l ye. Wi, m bon. M timid. Eben, ban m nimewo telefòn ou, m ap tounen la. Ou pa wè menm, m pa gade moun nan je, ou konnen m fin granmoun, m pa gad moun nan je. Oh, m ap pale avè w, ou pa gade m, ou pa ban m enpòtans? Non, granmoun, se yon granmoun mwen ye, m pa ka ap gad yon ti jèn fanm konsa nan je. Oh, kiyès ki ti jèn fanm nan? Oh, yon jèn demwazèl ou ye wi. Sa vle di m pa ta ka madanm ou? Oh non, oh, m pa nan zokiki. Oh, kiyès ki zokiki an? Ban m nimewo telefòn ou. Lè m pase, paske si Sandra vin la, m pa vle Sandra vin jwenn mwen la. Ah, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm, demwazèl. M te kontan wi. Wi, mwen menm tou wi, n ap wè wi. Fon bèl ti koze. Oh wi. Ebyen, ok. Ok, dakò. Ay, Jezi, gad yon chalè. Gad yon chalè, Jezi, m leve. Mwen m bo bout lagè, de wè m fè sa w konnen ki sa m leve. Ey Limena! E cheve w? Sa w genyen? Ou pa wè cheve m w ap pale a? Nou toujou ap veye bagay fanm. Ebyen veye cheve non Limena! Ki mirak baryè sa ret ouvè? Eh oh! Eh oh! Sa m ta fè la? Sone, sone, sone. Wi, alo. Bonswa. Mesye Blanc Pèpè, sa va? Wi, mwen lakay ou. M jwenn baryè ouvri, men pòt prensipal lan li menm li fèmen. Bon mezanmi, avan w soti, toulè de baryè ou yo ouvri, ebyen Ayiti pa gen vòlè ankò mezanmi. Aw. M te pase wè w. Ah. Ok, ou pa twò lwen, sa fè w kite, an nou pa gen pwoblèm. Wi, di m non. Wi. Fayou, bon zanmi m, zanmi danfans mwen. Rete. Sa l vin fè? Oh oh. Pase men sou ou. Talè, gon bagay m pa ka konprann nan sa. Fayou konnen mwen pa abite lakay ou. Kòman l fè vin mande lakay ou pou mwen? Ebyen oke. Pa gen pwoblèm. Ebyen ban m di w, mwen mèt ret tann ou oubyen m mèt ale? Paske m prese. Ebyen ban m di w, m a retounen pli ta. Pa gen pwoblèm. Fayou vin mande la pou mwen. M pa konprann. Zanmi Pòtoprens sa yo menm, ki jan de zanmi yo ye? Li konnen m pa ret la, li konnen m sou dosye granmoun nan deja, epi li vin mande la pou mwen. M pral pou li. M pral pou Fayou. M pral pou li. Wi manmi, wi papi, si w te wè mizè m pase, m ap rele m pase mizè grangou, pase mizè pa manje, lè mwen m pa ka manje, lè mwen m pa ka dòmi, m pito mande charite, m pa gen moun k ap ban mwen. Wi manmi, wi papi, si w te wè mizè m pase, m ap rele m pase mizè grangou, m pase mizè pa manje. Lè mwen m pa ka manje, lè mwen m pa ka dòmi, m pito mande charite, m pa gen moun k ap ban mwen. Talè, talè, sa m wè pase? Talè. E pa Fayou? Ah, byen jwenn, byen kontre. Ey, fanm! Ou menm wi, fanm sa wi k ap mache devan m nan. Talè, e mwen ki pou fè nèg pou ou? A m nan dèyè granmoun mwen an? Èske se mwen menm ki pou fè nèg pou nou? Bon, Ariel ye, oh, oh. Gade yon tenten mesye, m pa janm ka wè djòd gaye. M ap fè bras la pou kò m, ti mouchwa. Wi, ti mouchwa, m ap fè bras la pou kò m. Djòd gaye pa la, m ap brase avè w pou kò m wi jodi an la. Ou konn fè sa w konn kisa m vle di ti mouchwa. Blondè sa k ap vin la ti mouchwa, konbyen kòb li gen sou li? 5000 goud. Tout kòb sa ti mouchwa? Bon! M pral byen pase la san djòd gaye. M pral byen pase ti mouchwa. Gad yon tenten men. Yo, ou pa wè men, tomat sa w anvi frape men. Figi misye men. Tomat sa m sa pou frape. Pa la fè m pa kenbe kòlèt mwen. M pa konprann. Se nòmal pou m kenbe kòlèt ou. Ou konnen m pa abite lòt bò a, pa vre? Ki bò lòt bò? Ou fè kòmsi w al mande pou mwen. Ki lòt bò? Poutan e dèyè mari m ou ye. Kay mari m nan. Kay mari w. Ou konn sa k pase? M ap ba w yon ti konsèy. Wè nèg sa a? Se nèg pa m li ye. Rete lwen l, oke? Rete lwen mari m. Vire ban m gade m wè kote non l make sou ou. Kote l? Men mwen. Kote l? Kote non l make sou ou? Trè byento l ap ban m yon bag. Wè, trè byento l ap ban w yon bag? Ya. Sa k jwenn bag yo, yo konn pa gen priyorite nan nèg lan ke sa k deyò a non, sa w ap di la? Ah bon? Kisa w ap di la? Ebyen n ap kontre cheri. Oh, w ap fè diskisyon pou gason? Bon kiyès ou ye pou gon gason pou kò w? Mari m ni, aha! M pa ka gon nèg pou kont mwen. Kiyès ou ye pou gon nèg pou kò w? E sa m di w. Eske w fè m kwè mari pa m nan? Ki mari? Kote non make sou li? Kote l? Mari pa m nan w ap di m sa? Talè, talè. Zanmi ansanm avè w ap fè diskisyon avè m pou gason? Si w te zanmi ansanm avè m, si w te zanmi ansanm avè m, ou pa t ap janm pran pòz w al mande pou mwen lòt bò a, poutan se dèyè mari m ou ye. Bon, w ap di m mari w, m pa wè kot non w make sou li a non. Talè, ban m raple w yon ti bagay, cheri. Se pa ou menm ki t ap rele m madan papa a? Apa w bezwen papa a tou? Madan papa? Se ou ki t ap rele m madan papa. Apa w bezwen papa a tou? Ok, ok. M t al mande pou ou. M pa konn lakay ou, m al mande granmoun nan pou ou, ou di m konsa ke se dèyè l mwen ye. M pa gen pwoblèm avè w. Ou ban mwen l kòm nèg, m ap pran l. W ap pran l? M ap pran l. W ap pran l? M ap montre w m pran l. Ou ban mwen l kòm nèg, m ap pran l. Eyy! Ou poko janm konn a kiyès ou jwenn la. Ou wè pou nèg sa, m ap rive kote m pa t dwe rive. Mwen menm Sandra ki di w sa. Ou wè devan enterè m cheri, m pa jwe ak pèsòn. Nenpòt moun ki kanpe devan m nan m ap bouskile. Sandra e fanm nou ye wi. Bon m gade w byen. Gason pa twò bon ke sa pou n ap fè diskisyon pou yo non. Enben kite mari m an repo. Gason twò engra pou n ap fè diskisyon pou yo. Se mande m t al mande pou ou, m tande w ap ban mwen l kòm nèg. Epi ok, ou pral wè yon bagay. Dèyè lepè m non w ye. E aksyonè ki mennen an Ayiti, ou tande? E aksyonè ki mennen nan Pòtoprens. Son menas? M pa konnen non, e ou k vin fè m menas la? M t al mande pou ou di m se nèg ou, se nèg mwen li ye, ebyen ok m ap pwouve w sa. Pa yo ban m fon ti gade w. Apati de jodi an, jere mari w mwen m ap jere mennaj mwen. Kòm m tande mari, ki mari? Sa ye, sa ye ti Sina kòmsi ki gen foli, ki gen foli nèg, m tande w ri mari. Èske l mete w nan sa deja? Li marye avè w deja? M p ap plase. Nou gen pou nou marye. Nou gen pou nou marye. Nou gen pou nou marye men l pa mari w. Kote so l ye sou ou? Kote l? Kote l make sou ou an? E kiyès ki an priyorite? M pa wè papye an sou ou non. Kiyès ki an priyorite? Kiyès li prezante tout moun? A fanm li gen pou l marye a. Ebyen se mwen wi. Se ou? Ou wè lepè sa? Nan ki rèv? Lepè sa tèlman fou pou mwen, tan w ap pèdi wi Fayou. Tèlman fou pou ou? Ou genlè poko konn gason. Montre m gason? Ebyen ok, m ap montre w gason cheri. Kòm ou di konsa li pral marye avè m, jere mari w mwen m ap jere mennaj mwen antoulèka. Ok! M byen kontan cheri. Ebyen ou pral konn kiyès ki rele Sandra a tande. Pipi, poze w, poze w. Ou wè nèg sa? M pa pèdi l pou pyès moun. Mwen menm Sandra ki di w sa. Epi w mèt ret tann. Ret tann m ap rive sou ou. Ebyen Sansan cheri, byen jwenn, byen kontre. E fanm ki pi fò a k ap pase. M la pou m on bagay.